Bay panik sa t ap pase nan zòn Wanament, nan peyi Dayiti. Wanament, ke fwontyè ki separe Repiblik Dominikèn avèk Ayiti nan zòn Dawonn. M panse zòn sa a se yon zòn ke Dominiken an swa yo la ou sikile anpil ladan l, zòn Wanament. Men gen yon sitiyasyon panik k ap pase nan zòn sa a kote yon pakèt Dominiken ta sanble antre nan Wanament, otorite nou ba yo aksè pou yo fè paspò ayisyen pou yo kapab aplike nan pwogram Joe Biden nan. Se sa ke nou aprann, se sa ke mesye yo ap fè. Èske se posib? Èske sa bon? Èske li bon konsa pou yon peyi ap fonksyone konsa kote pou yon lòt nasyon ap antre nan sou teritwa w la, vin fè paspò epi pou l tounen nan teritwa pa l la? Se pa posib. Bagay yo pa konsa. Bagay yo pa ka ale konsa, mesye. Fon yon jan pou nou korije jan de bagay sa yo nan peyi Dayiti. Seyism an Turquie, m panse seyism sa ki pase an Turquie avèk Seri, Siri, m panse seyism tranbleman de tè pase nan zòn sa, plis ke 25 mil moun mouri nan tranbleman de tè nan zòn Turquie avèk Siri, m panse se yon chif jiska prezan ke yo mete pwovizwa paske jiska prezan yo kontinye ap etire moun anba dekonm, yo kòmanse ap, yo kontinye ap etire moun nan anba bout blòk, anba bout mòtye. Nan peyi sa a, m panse ke anpil moun mouri nan zòn nan la Turquie, Syrie, mezanmi se pa de moun ki mouri, se bagay sa terib nan peyi sa a, kote moun yo ap rele anmwe, anmwe, kote humm se bagay la trè grav pou yo menm. N ap pale w de Michel André Michel, nou kapab di mèt André Michel paske se konsa yo rele l, li vante tèt li di se mèt, ou pa konn mèt kisa, m tande se avoka pèp, poutan mesye a se afè pa l l ap regle nan peyi a. Mesye André Michel, yo rele l mèt André Michel, mesye a apiye batay moun Kafou ap fè pou fòse leta santral mete yon biwo imigrasyon nan zòn, nan komin Kafou. Mwen se, sa pa yon mal, sa si sa si sa kapab fèt l ap vrèman bon. Si te kapab gen yon sant, yon biwo de imigrasyon nan zòn sa, nan zòn Kafou. Si pa gen, m panse ke ta dwe gen. Paske yon komin konsa, m panse ke li vrèman gran, gen anpil moun ladan l, m panse ke ta dwe gen yon biwo imigrasyon ladan l san pwoblèm. Sa m ankouraje popilasyon kontinye manifeste pou sa kapab rive. Kafou reyini tout kondisyon pou li gen yon biwo imigrasyon. Nou mande gouvènman an pou l tande kri moun Kafou. Se sa André Michel ap di. Kafou bezwen sipò bezwen sipò HCT nan detay sa a, se sa li di André Michel ki fè konnen ke moun Kafou tout kondisyon reyini deja pou yo kapab gen yon biwo imigrasyon nan zòn sa. M panse se byen, m panse se trè enpòtan Si te kapab gen yon biwo imigrasyon nan zòn nan Kafou, m panse l ap vrèman bon pou popilasyon an, ke dèfwa, pou y ap soti al yon lòt zòn, m panse ke ki manke bon, men si yo gen yon sant, yon sant oubyen yon biwo imigrasyon nan zòn nan, l ap itil yo trè byen, paske moun Kafou nan bezwen, nan le bezwen yon biwo imigrasyon nan zòn Pòtoprens, t ap vrèman enpòtan pou moun sa yo. 5 moun mouri nan zòn nan Pòtoprens, nan zòn nan ki rele Karade, Karade nan Pòtoprens, 5 moun nan ay, 5, omwen 5 pèsòn ont été tuées nan zòn nan Karade, Pòtoprens, se samdi 11 fevriye, dans une fusillade perpétrée par des individus armés à bord d'un véhicule. Tande byen wi. Epi, ou tande 5 moun mouri. Ce sont des individus lourdement armés ki tiye moun sa yo. Se tèt chaje. Ce sont des moun k ap siyone sou moto, siklèt, k ap vide moun atè, k ap vide katouch sou moun. Se tèt chaje pou yon peyi konsa, ki pa posib. Ou pa nan gè, ou pa nan anyen a moun pou te kwè katouch ap vide sou ou san ke ou pa gen pyès pwoblèm avèk pyès moun. Se konsa sitiyasyon ye nan peyi Dayiti. Peyi Dayiti se yon peyi, ou rete konsa lakay ou, bal ap pran w. Ou rete ou kouche lakay ou ap manje ti diri w, w ap pran ti van w, kote yon katouch pran w, sa w tande a frè m, w ale. W ale peyi Dayiti se yon peyi konplike, se yon peyi pwoblèm de tout fason, se sa ke bagay la ye. Lè w Nou gen OEA, OEA ki di wi pou kapab gen yon asistans ensekirite an favè Dayiti. OEA toujou ap mande yon yon asistans, yon asistans sekirite nan peyi Dayiti. OEA toujou ap mande sa. M panse se byen, se kapab gon asistans. Asistans lan se pa lè ke w ap voye de fòs militè, de je vèt nan peyi a. Sa yo nou pa bezwen je vèt sa yo nan peyi a, se nou konn sa yo te fè nou deja, nou konn sa ke pèp la sibi anba men je vèt sa yo kote minista ki konn ap vyole ti popilasyon, vyole timoun, vyole ti demwazèl nan peyi a, moun sa yo ke nou pa bezwen yo. Sèlman se ranfòse PNH la pou nou, ba yo asistans, ba yo zam, ba yo blende, pou yo kapab goumen avèk de gang, de bandi nan peyi Dayiti. Mwen se OEA k ap mande sa pou peyi a, se tèt chaje. Tout moun oblije ap mande pou ou, tout moun ap oblije ap mande sa pou ou nan peyi Dayiti. Alexandre a été arrêté par la PNH. Mesye sa ki arete samdi jounen jodi a ki arete nan Dèlma 32. Lò yn operasyon anti kidnapin, nou tande byen, te gon operasyon anti kidnapin nan peyi an, enben mesye a arive E anba kòd, il était une recherche par la police. Mesye sa te gen rechèch, te gen avi de rechèch dèyè li pa lapolis, pa la PNH, Police Nationale d'Haïti, pou sa patisipasyon dan de plizyè ka. Mesye sa patisipe deja nan 12 anlèvman nan peyi Dayiti. Se tèt chaje wi. On nèg ki la ki patisipe nan 12 anlèvman, 12 kidnapin nan peyi Dayiti. Mesye sa, se tèt chaje, ki rele Alexandre Altazar. Mesye sa, e jounen jodi a la, lapolis mete men lapat sou mesye sa, se tèt chaje, reponn aux questions des enquêtes de la DCPJ. Mesye sa ke nou pral montre w la la, se li menm mesye sa, Nan Dèlma 32 a, ke yo pran mesye sa, se tèt chaje, mesye a patisipe nan 12 anlèvman nan zòn metwopolitèn nan zòn Pòtoprens. Enben mesye sa, yo mete mesye anba kòd paske l ap fè zak malonèt nan peyi a, zak sal nan peyi a, 12 anlèvman, se pa jwèt, 12 moun sa yo, tout moun sa yo bay lajan, dè sòm lajan ke yo, moun sa se nan tray pou yo bay sòm lajan sa yo, Pase bandi sa yo lè yo pran w, yo pa mande w ti 3000 dola, ti 4000 dola ameriken. Se son dè 50 mil dola, 100 mil dola. Bagay ou konnen menm si w mouri, ou p ap ka jwenn li, se sa yo ke yo mande w nan peyi Dayiti. Nèg sa yo pa itil peyi a anyen, ki pa itil peyi a anyen nan peyi Dayiti, se yo k ap fè zak sal, zak malonèt nan peyi Dayiti. Nèg sa yo, nou vle di ase, mesye, ase, mesye bay peyi a yon chans pou peyi a soti nan sa l ye a, mesye. Se pa posib pou peyi Dayiti kontinye ap sibi aso sa yo nan peyi Dayiti. Mesye bay peyi a yon chans, li lè pou peyi a delivre anba men bandi, anba men nèg sa yo nan peyi Dayiti. M panse se sa yo ke nou te vin di w nan videyo sa, nou pale de dwòn ke Ayiti kapab resevwa, 10 dwòn, 10 dwòn militè. Fò nou di sa se pa nenpòt dwòn, Se bon dwòn bay serye, dwòn militè. Nou pa konnen si y ap ba nou fotokopi yo, men depi se bon dwòn militè ki ap bay Ayiti, Ayiti kapab sòti nan kriz sa l ye jounen jodi a la. Nou pale de paspò dominiken ap antre nan Wanament al fè paspò, sitiyasyon sa ki grav nan peyi Dayiti. Nou pale de yon pakèt bagay nan videyo sa, make ke n ap toujou la, n ap toujou la pou nou enfòme w de tout sa k ap pase nan mond lan. Rete konekte avèk nou, n ap tounen pou yon lòt videyo pou jounen an. Tchaw tout!